Bonjou, bonswa tout moun. Kòman nou ye? Banm yon ti chans silvouplè. Abòne avè chanèl YouTube mwen an pou mwen. Abòne a chanèl YouTube ki se Track 519 Lakay. Track 519 Lakay. Abòne a chanèl YouTube la pou mwen silvouplè. Mwen panse nap edem e nap edem nan tout sikonstans e map di nou mèsi tou. E pou atansyon nou, pou kouraj nou ke nou rann mwen, nou abòne avè chanèl YouTube la. Silvouplè, rann mwen sèvis, abòne a chanèl YouTube ki se Track 519 Lakay pou lakay. Track 519 Lakay. Abòne a chanèl YouTube la pou mwen. Ok, silvouplè frè m, sè m yo. Mèsi bokou. E ou konnen, m pa k ap manyen Klaus Eberwein, direktè FAES ki mouri nan Miami, nèg yo voye asasinen. Epi dikou pou ta di m pou live sa pa koupe. Enben si l pa koupe, enben kiyès ki ta, kiyès, kiyès ki ta, ki ta pou, ki ta pou nèg yo ankò? Hein? E dosye sa a, m gen pou m vin avè l pou nou nan bon ti mamit. Konprann? M gen pou m vin avè l pou nou nan bon ti mamit. Yon milat, Klaus Eberwein, anndan otèl anndan Miami, nèg yo di w li siside tèt li, manti. Nèg yo asasinen misye, pou kisa? Pou 2 fwa 75 milyon de dola US sa ki fè ti bout lise sa m sot moutre nou. Nan, te m pran telefòn mwen moutre nou kisa nèg yo konstwi nan peyi a. Konprann? Kit ou vle l, kit ou pa vle l, mwen menm m ap toujou gen dokiman sa yo. Epi yo ekri. Konprann? M salye tout SPVM. Paske gen anpil polisye, e polisye Montréal ki ayisyen, ki akonpanye mouvman an. Ki akonpanye mouvman, yo renmen mòd de mouvman sa yo. M felisite nèg yo. Gen ayisyen nan Gendarmerie Royale du Canada. Nèg yo akonpanye mouvman an, yo renmen l. Paske nèg yo konnen yo t ap chèf, men yo t ap chèf nan peyi yo, e pa la yo t ap vin pase. Medam, mesye, pou lise nasyonal Debochèt la nan zòn dezyèm seksyon Sen Jan di Sid, kote depite Benwa Laguerre fèt. E misye konnen byen ke kòb sa yo li okouran de tout, e l boule yo tou ansanm avèk lòt mafya premye minis Laurent Lamothe. Men ni, daprè rapò Petro-Caribe a, sa pa gen manti ladan, 75 milyon de dola US e yo boule l nan 2 fwa. Yo boule l kòmsi, kòmsi yo di 200, yo di 75 milyon de US. Apre sa yo pran lòt 260, yo pran lòt 75 milyon de US ankò. Sètadi si w ap di 75 plis 75 bay konbyen la? 75 plis 75, li ba w 150. Voilà, ou gentan nan 150 milyon de US wi. Pou ti milyon de dola US pou ti sa a, men ni. Men sa nèg yo fè avè l. San pentire, men ni. Men ni, men sa nèg yo fè avè l. Pou 152 fwa 75 milyon de US la, men ni. Men ni. Ti bagay la, m ka soti kote m ye a la, men ni. M al lòt bò a la, m konstwi sa a wi. Paske sa e vye blòk sèlman m bote sab m bay moun, men ni. Sa a sèlman wi. Men ni. Men ni, men sa nèg yo fè. Sa vle di yon peyi pa gen, pa gen, pa gen agwonòm. E pa agwonòm non, pa gen enjenyè. Men sa nèg yo ba nou. Èske nou wè, men sa nèg yo ba nou kòm, kòm, kòm bagay ke konstriksyon yon lise. 50 milyon de US. Èske nou konprann? Men ni, men ni, men ni. Men ni. Nou wè pòt? Nou wè ki pòt yo mete nan 150 milyon de US? Men ni. Èske nou konprann? Èske nèg sa yo, se pa mafya, lè w rele yo mafya, y ap koupe live ou, men. Èske nèg sa yo, sa yo ye? Men sa yon nèg pran 75 milyon de dola US, en, nan Sen Jan di Sid, pou yo fè lise nasyonal, lise nasyonal Debouchèt la, nan dezyèm seksyon Sen Jan di Sid. Men ni. On pakèt asosyasyon malfetè, yo met tèt yo ansanm, men nan kisa yo met peyi a? Epi nèg ki te direktè FAES la alepòk, paske kontra sa yo te fè l pase via FAES, enhen, nèg ki te direktè FAES alepòk la, misye Miami, yo asasinen l anndan otèl la, paske Lakou Siperyè dè Kont ta pral rele misye pou misye di tout kòb sa yo FAES boule, paske e FAES ki t ap jere kòb bagay ti manman cheri, ti papi cheri, ti kouzin cheri, ti tonton doudou, tout bagay sa yo, ti grann cheri, tout bagay ou tande ki te gen ti cheri nan yo a, se misye ki ta pral bay, ki ta pral rann kont de bagay sa yo. Yo fann tèt misye nan lakou Miami. Pa ti bagay piti non. Epi kounye a yo moute de twa vye bout, yo moute de twa vye bout blòk, Yo di w sa se lise nasyonal, se lise nasyonal Debochèt la. Zòn dezyèm seksyon. Epi plen jèn gason, jèn fanm ki Anikè ki al lekòl, plen jèn gason, jèn fanm ki Senlwi di Sid ki al lekòl, hein, ki gen metriz, ki gen doktora, ki tout bagay, epi jounen jodi a la pou n kite ke Anikè, hein, pou n kite Anikè avèk Senlwi di Sid, e Senjan di Sid ap fini nan men nou konsa la. Nou pa wont, mesye. Nou prefere nou n ap woule bèl machin, nou prefere achte bèl kay Pòtoprens, nou prefere ap bagay epi on senp nèg ki pa menm konn li menm ki rele Benwa Lagè vini vini pran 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 lòt bò a nan men nou l ap fè tout grimas sa yo. Medam, matmwazèl e mesye, Close Abenwine, Ebenwine, misye pèdi lavi l nan nan Lèzetazini Damerik, e pli presizeman nan otèl nan anndan Miami, le 12 jiyè 2017 a 42 zan. E nan asasina misye, m gen pou m vin a dosye sa pou nou. Paske gen moun m pa ka pa jwenn ki t asasine misye a. Nou mèt fè m konfyans m ap vin a dosye a. Fè m konfyans. Nou mèt fè m konfyans. M ap vin a dosye a e m ap di nou ki moun ki t abiye an fanm, kiyès ki te moute nan otèl la lè sa a, kiyès ki te rele nan telefòn, kiyès ki t al fè iks, kiyès ki t al fè igrèk. Nou mèt poze dosye sa ap vini. Gen kap joure la fè bri depi yap pale dasasina twòp twòp blo nèg nan pòtoprens nan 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 bagay la men wè wè lè yap ekrim men men bro sa kap fèt nou ka jere w nan tout bagay kashop ou every weeks depi ou ap bay vag nan sa wap fè yo ou ka fè yon pi bèl emisyon ke sa tankou carel pèd ak Guy wewe nou wè yo wè men yo wè. Men yo. Ou tande? Bro! Sa kap fèt? Nou ka jere w nan tout bagay. Cash up ou every weeks man. Depi ou bay vag nan sa wap fè yo la, ou ka fè yon pi bèl emisyon ke sa, tankou Carel Pèd ak Guy Wewe etc. M di, ou di m pou m bay vag bro. La. Ou di m pou m bay vag bro. M di, kiyès ou ye zanmi m? M ap jere w. Wè, gade byen, gade byen, m ap li pou ou, m ap li pou ou la. M ap jere w Morvan depi ou fè yon lòt emisyon. Si m di w kiyès ou ye, ou pral bay non m sou Facebook. Nou ka jere w dola, whatever you want. Gade sa medam, matmwazèl e mesye. Men yo. Nou ka jere w dola, whatever you want. Morvan John Colem bezwen 200 milyon, 200 milyon tonton. Morvan John Colem bezwen 50 milyon, 50 milyon papa. Morvan John Colem bezwen 20 dola, 20 dola li ye tonton. Ou konprann? Nèg la di, m ap jere w Morvan depi ou fè yon lòt emisyon. Si m di w kiyès ou mwen ye, ou pral bay non m sou Facebook. Nou ka jere w dola, whatever you want. Anyway, men si n dola, men yo tonton. M vle, kiyès ou ye bro? Ou mèt pale avè m. Èske w ap bay vag nan bagay sa yo w ap fè a? Èske w ap bay vag nan bagay sa yo w ap di yo? Poukisa pou m bay vag lan bro? Kisa kisa m fè zanmi m pou m bay vag? Hein gade gade non. Kisa m bay vag la bro? Èske ou pa bezwen lajan? M di tout moun bezwen lajan zanmi. Èske se Morvan k ap tèks avè m la a? M di wi se Morvan. M di ou pa klè ou pa klè nan sa w ap di yo mwen mwen vin pi klè sou mwen zanmi m. Gade pou n wè. Hein? Ou pa klè nan sa wap di yo zanmi, vin pi klè pou mwen zanmim. Misye di, Morvan kisa ou, Morvan kisa ou rele? M di John Colem Morvan. Sa vle si ou pa menm konn non, si ou pa menm konn non m zanmim, ebyen kòman ou fè jwenn nimewo sa? Si ou pa jwenn konn non zanmim, kòman ou fè jwenn nimewo sa? Wi, eske ou dakò pou fè yon lòt emisyon? Eske ou dakò pou fè yon lòt emisyon mizik pou bay show wap fè sou Facebook yo vag nap jere w dola. Dola yo pa gen non hein. Eske ou dakò pou bay emisyon wap fè sou Facebook yo vag nap jere w dola. Èske w konprann? Nou pa gen anyen avè w, nou ka jere sa antre nou. Ou ra li la. Nou pa gen anyen avè w, nou ka jere sa antre nou. Èske w konprann? Zanmi m, ou konnen mwen pa nan, pa konn, pa konnen w, di m kiyès ou ye epi m ap, ma, ma, pou m, pou m pale avèk ou. Nèg la pa janm di non l. Nèg la di, zanmi m, men, wè, zanmi m kiyès ou ye, pou m ka pale avèk ou. Men, nèg yo la a. Epi, ou pa sou negosye, lè ou sou sa, w ap fè m konnen. Dola. Men dola, dola, tout bagay yo se dola. Konprann? Sin dola. Ou pa sou negosye, lè ou sou sa, w ap fè m konnen. Èske w konprann? Epi m ri, di lòl, lòl. Èske w konprann? Lòl. Èske w konprann? Nèg la di m pa sou negosye, medam, matmwazèl e mesye, lè m bezwen milyon, m a mache sou li. Men milyon yo pa anyen lòt anyen, kòb kriminèl, kòb bandi, kòb vagabon, kòb vòlè, kòb touye moun. Pase nèg yo pa travay pou yo fè kòb la. Nèg pa ka pran kòb ou travay ou pral fè moun kado. Ki nèg k ap travay nan Kanada la ki gen lajan ou travay, yo peye w chak 15 jou, yo peye w chak semèn, chak jedi. Pou nèg ta di w ap pran kòb sa ou pral fè nèg kado. Kot nèg sa jwenn lajan sa pou l ban mwen? Hein? Hein? Nèg yo ka pase pa tèt pete. Depi kèlkeswa sa m ap fè, depi e pa mwen k mèt li, m ap toujou, m ap toujou, m ap toujou tonbe. Èske w konprann? Paske yo ka pase pa tèt pete. E moun ki pa gen sèvèl kolòn vètebral pou yo afebli m. Èske w konprann? Men lajenès, lajenès, èske w konprann? Se yo ki bòs mwen, e se yo ki mèt mwen, e pou yo n ap frape. Bon! N ap fon tounen sou Benoît Laguerre. Nou pa ka kite Benoît Laguerre, fò nou fin ak dosye Benoît Laguerre a. Benoît Laguerre, misye gen 2 frè li, hein. Misye vann djòb ak 2 frè li. 2 frè Benoît Laguerre. Youn se Amos Laguerre. Amos Laguerre, nou voye w salye w kote w ye a. Youn se Tuterson Laguerre. Bat bravo pou Tuterson Laguerre. A lepòk, Tuterson Laguerre te rele Zacharie Laguerre. Bon non misye se Zacharie Laguerre. Men misye la a, misye vin rele tèt li Tuterson Laguerre. Amos Laguerre, Tuterson Laguerre, se 2 frè Benoît Laguerre. Depite Anikè Sen Jan di Sid la. E misye vann tout nèg sa yo pòs, tankou vann yo ak lajan, 5000 dola US. Amos Laguerre achte nan men frè l, pou 5000 dola US, kòm vis konsil ayisyen nan Orlando. Tuterson Laguerre, menm pri a, misye vis konsil nan New York. Ak frè, tout sa m ap di nou yo la, ak frè. Bat bravo pou lajenès. N al lwen pou n al chèche dosye sa yo. Kounye a gen lajenès k ap di moutre m yon frè misye. Ban m moutre nou yon frè misye la. Ban m moutre youn nan nèg yo. Ban m moutre nou youn nan nèg yo. Fò m al chèche. Fò m al chèche sou dosye m la. Fò m al tcheke dosye. Fò m moutre nou youn nan nèg yo. Si m ap pale nou de François, de Benoît Laguerre, nou pa konnen l, men ni, e misye sa, hein? Men misye. Gen dwa pa konnen l. Men misye kot Gary Bodeau a la. Gary Bodeau te prezidan chanm nan, men misye. Wè l sanble a Joseph Lambert tèt koupe, hein? Men misye. Fò nou wè nèg yo. Fò nou wè nèg yo, hein? Chèche dosye misye la. Wè, men ay frè misye, ki avèk yon lòt kandida, e ki pral anfas misye. Paske frè yo, misye fè nèg yo pèdi djòb la, paske Jovenel Moïse t ap fè madanm misye pèdi djòb Santo Domingo a. Misye di revoke frè yo pito, yo revoke frè yo, kounye a frè yo vin anfas misye. Yo vin anfas misye, m pral di nou talè, fas a kiyès frè yo apiye pou eleksyon k pral fèt la. Frè yo ale lòt bò a, yo di yo pral poze majistra, kòm majistra anfas misye lòt bò a, epi yo tou voye yon lòt nèg anfas misye kòm depite, yo pral anfas misye. Bat bravo pou lajenès, men. Èske nou konprann? M di nou youn achte vis konsil nan Orlando pou 5000 dola US, lòt la achte vis konsil nan New York 5000 dola US. E nèg yo pa, bagay ki rele a, nèg yo pa konn anyen de zafè diplomasi. Ditou, ditou, ditou. Kòb k ap fèt sou lajenès. Bat bravo pou lajenès. Amos Laguerre vis konsil nan New York. Tuterson Laguerre li menm li vis, alyas Zacharie Laguerre, bon non misye vis konsil nan Orlando. Bat bravo pou lajenès. Te gon pakèt gabji k ap fèt nan o nivo Repiblik Dominikèn. Madanm misye t ap fè. Ebyen mèdam, matmwazèl e mesye, Jovenel Moïse te resi pran konson li met nan tay li, li di l ap revoke madanm misye ki se Thérèse Lochamp. Misye kouri di prezidan an pa revoke Thérèse Lochan. Konprann? Misye, konprann? Misye kouri di prezidan an pa revoke madanm ni, li mèt revoke frè yo pito. Epi yo revoke vis konsil New York la, e ki se vis konsil New York la, ki se Benoît, frè Benoît Laguerre a ki se Amos, ki se Amos Laguerre, e Tuterson, e ki se Amos Laguerre, epi yo revoke vis konsil Orlando a, ki se Tuterson Laguerre, alyas Zacharie Laguerre kòm bon non misye. Se sa ki genyen, medam, matmwazèl e mesye, nan kraze e diplomasi peyi a, e nèg sa yo pa etidye relasyon entènasyonal, nèg sa yo pa etidye diplomasi. Ebyen, frè yo vin kanpe anfas misye, epi yo tou chwazi kandida yo e pou al anfas misye, medam, matmwazèl e mesye. Si nou mande m kiyès ki pral anfas Benoît Laguerre nan eleksyon ki gen pou vini yo la, misye rele Serge Pierre-Louis. Serge Pierre-Louis a yon jèn gason plizoumwen entèlektyèl ki genyen nan zòn Anikè, Sen Jan di Sid yo, ki pral anfas Benoît Laguerre. E Serge Pierre Louis a, li jwenn frè yo, Tuterson Laguerre avèk Amos Laguerre, ki apiye l pou l al anfas frè a, poutèt frè yo fè l pèdi konsila lòt bò a, medam, matmwazèl e mesye. Sa vle di 2 frè ki te vis konsil yo te achte djòb yo pou 5000 dola US nan men frè yo. Frè a menm di prezidan an, li mèt jete nèg yo, kite madanm ni Santo Domingo pou banbile lòt bò a. Èske w konprann? Epi kounye a nèg yo di an nou pral fout misye yon leson nan eleksyon ki gen pou vini la yo, nou pral anfas misye, yo chwazi kandida yo ki rele Serge Pierre Louis, ki pral yo pral voye anfas Benoît Laguerre, sa vle di 2 frè yo pral push, pral push Serge Pierre Louis a, Serge Pierre Louis a ki pou al anfas nèg yo. Èske w konprann? Serge Pierre Louis a, si nou mande m kiyès li ye, m pa vrèman gen kontwòl, m pa vrèman gen kontwòl ki kandida sa, men se li menm, lè ankèt mwen fini, ki pral anfas misye. Serge Pierre Louis a, yo te di l al nan yon eleksyon, m pa sonje nan ki ane, men l t al nan eleksyon nan zòn nan deja, e yo te bat li, oubyen yo te vòlè eleksyon an. Daprè, depi bagay la pa gen dokiman, m pa renmen pale de li. Nèg yo di e vòlè, men m pa gen prèv ki pwouve m ke eleksyon te vòlè, m pa vrèman ka pale de sa. Nèg yo, frè yo di y ap remèt misye monnen pyès li. Men misye, nèg yo di si misye remèt li, remèt yo tout lajan yo pèdi yo, sètadi si misye rale kèk 50 milyon, oubyen misye rale kèk 2 milyon, 3 milyon, 4 milyon, remèt nèg yo, oubyen l remèt nèg yo dè santèn e dè santèn de dola, dè santèn de milye de dola, Nèg yo gen dwa pa al kanpe anfas li, an palan de 2 frè yo, Zacharie Laguerre avèk Amos Laguerre. Nèg yo di si ke depite Benoît Laguerre remèt yo lajan an, yo pa pral kanpe anfas li. Men si yo, si ke depite Benoît Laguerre pa remèt frè yo k achte djòb yo Laguerre, lajan an, ebyen yo pral kanpe anfas li. E kiyès nèg yo ye? Kiyès nèg yo ye? Nèg yo se Amos Laguerre e Zacharie Laguerre alyas Tuterson Laguerre. E youn nan nèg yo gentan prale pou majistra anba a deja nan lòt bò a. E yo pral bay misye yon leson pou yo fè misye konnen kòb sa l manje mal la pou l remèt li paske madanm ni Thérèse Lochan e li Jovenel t ap revoke e pa t yo menm. Medam, matmwazèl e mesye, gen dwa wè nou menm lè nèg ap pale nou okipe yo. Sa se kay Vivi Michel, towo k rele Benoît Laguerre la. Si nou pa konn kay li, la Maison Blanche, hein. La Maison Blanche. La ou ba Washington, lò Vivi Michel. Se la Benoît Laguerre rete. Men lòt kay misye genyen, si w mande m kiyès k abite ladan, m ap di w se la Valéry Numa lwe kay Benoît Laguerre pou l rete nan Vivi Michel. Nou konprann? Jounalis vedèt peyi Dayiti, ki pa menm gen kay pou yo rete nan Pòtoprens, yo oblije lwe yon jounalis, nou pa konn konbyen kòb Ayiti peye moun, yo lwe kay sa nan men Benoît Laguerre y ap peye nan Vivi Michel. Kote jounalis jwenn lajan sa a? Nou pa konnen. Sa yo, se kay m moutre nou. Men kay misye lwe, apateman misye genyen nan Vivi Michel, Benoît Laguerre, nèg Sen Jan di Sid, e la Valéry Numa lwe nan men l. Konprann? E la Valéry Numa rete. E la tou, Benoît Laguerre rete. Sa konprann? Pa mwen travay ankèt mwen ap fè. A fò nèg ap di pa di tèl bagay. Pa gen tenten konsa. Ou konprann? Ou konprann? Annexe du tribunal de paix dezyèm seksyon Boulay. Men sa misye konstwi lòt bò a. Men sa misye konstwi lòt bò a, poko an fonksyon, misye pral mete yo an fonksyon lè gen eleksyon. Pou kanpay elektoral. Kiyès ki konstwi tribinal? Benoît Laguerre. Misye pral mete yo an fonksyon, epi pou l pral di pèp la se li k ba yo tribinal pou jije. Sa vle di depi gen jij la e pou misye l ye. Medam, matmwazèl e mesye, men sou komisarya dezyèm seksyon Boulay. Men sou komisarya dezyèm seksyon Boulay ke misye konstwi lòt bò a, Benoît Laguerre. Men ni, men ni, men. Sa vle di nèg yo gen polis yo, Yo gen jij yo e yo k met tout afè yo. Chak grenn depite se konsa. Yo fon ti on ti bout sou komisarya nan zòn nan. Any wè. Yo fon ti sou ti sou komisarya nan zòn nan. Yo aranje yo medam, matmwazèl e mesye. Yo fè ti bagay tribinal yo. Epi kounya ni jij, ni ti jij de pè, jan yo rele l la, ni ti jij ki anndan, bon jan m ka rele l, grefye. Sètadi ni jij de pè yo, ni grenn sa ki nan komisarya yo. Èske w konprann? Yo tout, yo tout se depite zòn nan k mete yo. E nan peyi Dayiti, pa gen, nou p ap ka nan rele nèg k ap sekoure depite sa yo kesyon de jij de pè. N ap plis rele nèg sa yo, paske nèg sa yo, ou pa, yo pa, yo pa fè lapè vre. Nou ka rele yo jij de pè. Se konsa pou n rele yo nan peyi Dayiti, paske depi w vin devan nèg sa yo, ou prèske tranble, paske kòb la bay deja, kèlkeswa jan sa yo pral nan prizon. Jan m sot moutre nou an, misye gen kay li anndan Vivi Michel, e nou wè bèl kay yo, e m p ap bay ri, m p ap bay ri, m p ap bay nimewo, paske pou dè rezon ke fò pwoteje nèg la kote l rete. Men m ka moutre nou foto kay, men m p ap bay ri nan ki zòn yo rete, medam, matmwazèl e mesye. Bat bravo pou lajenès. Ou wè emisyon sa yo. Ou wè emisyon sa yo nèg t ap janm ka asepte yo ap boule. Men m gen milyon la, m gen yon milyon la.